Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidy Official la. Sa fè deja 50 an, Dubai se te yon vil ke pyès moun pa t konnen ki te twouve l nan yon dezè. Men tout bagay te vin chanje lè yo te vin dekouvri petwòl nan rejyon ki te vin transfòme Dubai de yon dezè kote toubouyon pase a yon metwopol an plen esò. Dubai klase jounen jodi a a twazyèm ran pami vil ki gen plis gratsyèl yo nan mond lan. Li te kòmanse tankou yon ti vil, men kounye a li transfòme an yon pòl dafè ak touris ki kontrè ak tout sa nou te konn wè avan. Sòti nan plizyè kay ki fèt abaz de yon estrikti epousatouflan tankou Burj Khalifa, pase pa Palm Jumeirah a aliska Tour de la Cule de Dubaï ki gen pou fini byento. Ebyen, m ap envite w enstale w konfòtableman pou n al dekouvri ansanm avè m nan videyo sa, kòman Dubai evolye de 1970 jiska jounen jodi a, epi kijan yo fè jwenn tout lajan sa yo. Avan nou kòmanse, kòm dabitid, m ap mande w bay videyo sa yon like si w apresye ide a, abòne a chanèl la si w potko fè sa, e pataje videyo sa tout kote w kapab pou l ka rive jwenn plis moun. Ebyen, enstale w byen pou l ka al dekouvri tout sa yo ansanm avè m nan videyo sa. Burj Al Arab. Burj Al Arab la se yonn nan pami pi wo batiman otèl nan mond lan avèk yon wotè total de 321 mèt oubyen 1050 pye. Li lejèman pi wo pase Tou Eiffel la, apèn 60 mèt de mwens ke Empire State Building lan. Nan ane 1999, aprè 5 an yo te pase ap konstwi otèl sa ki gen fòm vwal batiman an koute yon milya de dola te anfen acheve. Otèl sa plase manifikman sou yon zile atifisyèl. Kliyan k ap frekante otèl la ki pa gen elikoptè ka gen aksè avè l vi ak yon pon ki konstwi ki ale dirèkteman ladan. Yo te itilize lipò la pandan plizyè evènman spòtif tou. Li te transfòme an yon ring de bòks, tèren de tenis epi pis de kous otomobil. Palm Jumeirah. Aprè ke Dubai te fin reyalize otèl de liks ki pi wo nan mond lan ki se Burj Al Arab la, ebyen li pat kanpe la. Nan mwa jen nan ane 2001, yo te kòmanse konstriksyon Palm Jumeirah a e nan ane 2006, yo te vann premye inite rezidansyèl la ak piblik la. Palm Jumeirah fè pati de gran pwojè de remise en état de terre ki rekonèt sou non Les Îles aux Palmiers ki enkli de achipèl ki se Le Palm Deira et Le Palm Jebel Ali. Marigo an fòm de kwasan se te premye seksyon ki te konstwi pou anpeche fò kouran maren yo andomaje estrikti ki andedan zile a nan moman kote tout 17 fond yo Palm Jumeirah a te konplè. Pwojè sa te koute yon sòm epoustouflant de 12 milya de dola. Le metro de Dubaï. Pou deplase rapidman Dubai, ou dwe itilize metwo Dubai la. Rezo fewovyè transpò komen rapid sa te lanse nan ane 2009 e li te konpoze de yon sistèm ki antyèman otomatize. Tren san chofè sa yo travèse 49 gar. Metwo Dubai la kouri ototal 75 kilomèt ou dimwens 46 may ki fè l se pi long liy metwo otomatize nan mond lan. Sepandan, liy de metwo New York la gen 10 gar anplis pase l epi li kouri anviwon 400 kilomèt ou dimwens 250 miles. Le Burj Khalifa. Dubai pa sèlman kontante l gen pi long liy metwo otomatize nan mond lan, men li gen pi wo gratsyèl nan mond lan tou ki se Le Burj Khalifa. Batiman sa gen yon wotè de 828 mèt oubyen 2720 pye. Gouvènman vil la te kòmanse konstriksyon sa nan ane 2004 pou yo dekwoche rekò sa. Aprè ke yo te pase 6 an t ap konstwi l epi depanse 1.5 milya de dola ladan l, Burj Khalifa a te ofisyèlman ouvri 4 janvye 2010. Gratsyèl sa te gen plis pase 12 mil ouvriye ki t ap travay ladan l chak jou. Nan moman yo t ap poze dal final Burj Khalifa a, yo te itilize plis pase 55 mil tòn dasye pou yo te kapab mete kanpe tou Eiffel Dubai la. Ayewopò Entènasyonal Al Maktoum. Aprè yon mèvèy achitektiral tankou Le Palm Jumeirah ak Burj Khalifa ki te vin rapidman devni yon lye touristik ki trè frekante, Dubai te twouve l nan obligasyon pou li tann ayewopò li yo ki te pèmèt li resevwa touris san kanpe. Li sitye nan rejyon Jebel Ali a. Al Maktoum se yon ayewopò entènasyonal ki pote non selon souveren Emirat de Dubai la, Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Li rekonèt tou sou non Dubai Ayewopò Entènasyonal Santral Mondyal epi li te ouvri nan ane 2010. Konstriksyon ayewopò a te koute gouvènman Dubai la 82 milya dola k ap siman fè w sezi. E li se katriyèm ayewopò ki plis frekante jodi a nan mond lan avèk plis ke 90 milyon pasajè chak ane. Dubai Frame. Si ayewopò entènasyonal Al Maktoum lan te konsevwa pou resevwa plis moun, Ebyen Dubai Frame te konstwi pou mete an valè ekstravagans vil la. Manifik moniman achitektiral sa sitye nan pak Zabeel Dubai la e yo te ouvri l nan ane 2018. Li koute gouvènman Dubai la 62 milyon dola, li fèt ak aliminyòm, vè an asye, beton epi fè. Kad la twouve l nan yon wotè de 150 mèt ou dimwens 500 pye. Li te plase yon fason pou vizitè yo ka wè karakteristik modèn Dubai la yon kote epi katye yo ki pi ansyen nan vil la nan lòt bò a. Mèvèy dizay sa sinome tou le plus grand cadre de l'image sou planèt la. Konsepsyon dizay la te reyalize pa pèsonaj sa ki rele Fernando Doniz, sepandan sa w dwe konnen sè ke li te oblije trennen gouvènman Dubai la lajistis kote ke li fè konnen ke se li menm ki pwopriyetè dizay la e ke se vòlè gouvènman an vòlè l. Malerezman pou Doniz, li pa t janm rive jwenn anyen pou dizay la. Œil de Dubaï. Konsidere kòm atraksyon prensipal nan resèt achèvman Blois des Islands yo, Œil de Dubaï la se ap pi gran wou dobsèvasyon nan mond lan ki ta dwe fini an 2020 an. L ap mezire 250 mèt de wotè ou dimwens 1120 pye. Donk, wotè sa ap fè l se pi gran wou aktyèl nan mond lan e menm arive pi wo ke wou Las Vegas la ki mezire 160 mèt de wotè ou dimwens 550 pye. One Zebil. Gran wou jeyant yo ka enpresyonan, men gen kèk bagay ki vrèman pa ka reziste sou pwojè gratsyèl yo, patikilyèman One Zebil la. Pwojè tou de chimè sa aktyèlman an konstriksyon, donk li ta dwe acheve nan mwatye 2021 an. Premye tou la ap gen yon wotè plis pase 300 mèt ou dimwens 980 pye ki koresponn apreprè a wotè tou Eiffel la. De tou yo ap relye pa yon syèl panoramik enpos nan kantileve k ap sispandi a 100 mèt ou dimwens 300 pye parapò ak sòl la. Se pral kantileve ki pi long nan mond lan e l ap gen plizyè atraksyon tankou salon ak restoran. Quartier de Meydan. Sa ki te konsevwa nan ane 2007 kòm yon pwojè de lojman senp transfòme kounye a tankou yon metwopòl nan rejyon Nod Al-Shaba a. Anplis ke li akeyi pi gran fèt kous ak koup di mond Dubai la, katye Meydan nan ap akeyi Meydan One tou. Li se yon tou rezidansyèl k ap mezire 711 mèt ou dimwens 2330 pye, kote ke depi l fini, l ap se tou rezidansyèl ki pi wo nan mond lan. Batiman sa prè pou l abrite 83 mil moun. Ebyen, youn nan repons kesyon anpil moun ta anvi konnen se ki kote tout lajan sa yo sòti? Ebyen, majorite nan lajan sa pou transfòme Dubai de 1970 jiska jounen jodi a sòti depi bò kote fanmi ultra rich Dubai yo. Se tout sa mwen te kontan pote pou ou nan videyo a, mwen espere ke ou te apresye l menm jan m te pran tout plezi m pou m te reyalize l pou ou. Pa bliye like videyo a si w te renmen l, abòne a chanèl la si w poko fè sa pou w pa rate okenn nan nouvo videyo m ap lage sou chanèl la. Mèsi paske w gade videyo sa jiska lafen, babay tout moun, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo.